ti fatra. Ebyen wi frè m, fyè frè mwen, m pa konn si se gason k fè l, m pa konn si se fanm ki fè l. Men moun ki fè l la, Bondye wè nou tande. Moun ki fè l la, lè fini nou pa wè lòt moun pou nou lage dosye a sou do l. Se sou do Obed Joseph, se sou do l nou chwazi lage l. Bondye wè tande. Pa gen anyen k ap fèt nan lavi, menm lè nou te al fè anba lanmè. Pa gen anyen n ap fè ki n ap fè sou latè ki fèt dèyè do Bondye. Bondye wè nou tande gason m. Moun ki fè l la Bondye wè l. Moun ki lage l sou do Obed la, kòmsi Obed genlè te fè yon bagay menm jan avèk ti dam nan. Menm jan yo tiye ti dam nan, yo vini yo tiye Obed tou. Yo tiye papa Obed tou. Yo tiye manman Obed tou. Yo lage nou nan kriye, nan tranchman vant san rete. Yo lage nou nan tribilasyon san fen. Yo lage nou nan dominasyon ki san limit, ki san bòn. Pa gen pwoblèm. Depi yon nèg se sou latè ou ye, sitou nan peyi Dayiti, depi se la w ap viv, ou ekspoze a tout jan de bagay sa yo. E alò, nou mèt kontinye fè sa nou ap fè a. Mwen, m pa konn moun nan, men Bondye konnen. M pa wè moun nan, men Bondye wè l. Kote moun nan chita, yo fè antann yo, yo fè antant yo, yo fè pil yo, pou yo fè konsèy, konferans yo, pou yo fè jan de bagay sa, lè fini pou lage sou tout pitit, sou kont, sou do pitit mwen, Obed Joseph, yo lage m nan traka, yo lage m nan kouri moute, kouri desann. E m se yon nèg afè pa bon m ye mwen menm. Si m ap viv, se pa lafwa m viv. M pa nèg ki konn gen kòb nan pòch mwen. E kounye a yo lage m nan yon sitiyasyon pou m nan kouri moute, kouri desann, nan peye machin. Kounye a yo lage m nan yon sitiyasyon pou m pran Obed pitit mwen pou m al rann tèt mwen nan DCPJ. M oblije fòk se la pou m ale. Fò m al rann tèt mwen. Paske si m ka gen pitit mwen yon nèg tankou m, mizè m ap pase sou bra volan kamyonèt pou m okipe pitit mwen depi nan vant jiskaske yo vin gran, m goumen a Obed Joseph pou l fè filozofi li. Kounye la, li nan 3 zan la depi li fè filozofi l, m pa ka fè anyen ki pi bon pou li. E m konn li gout di bon. Lè yon timoun fin fè sètifi, li fin fè filozofi l, se nòmal pou w ta voye nan inivèsite. Mwen, m pa kapab. Oblijeman, se goumen m ap goumen, m ap peye ti bako, ti kou bako lodè pou li pa konn goud a plizyè repriz, pou li wè si a gen yon pwofesyon nan men l, pou li kapab viv, pou li, lè m mouri, pou li bay tèt li lavi, pou m pa lage l nan jan de bagay sa yo m tande k ap repete a. Ebyen, malgre tout efò sa yo m fè a, ebyen, se jan de bagay sa yo m tande k ap repete. Se tranchman vant sa yo voye nan vant mwen. Ebyen, m pa ka di plis non, mezanmi. Moun ki ka tande, tande m. Sa k ka konprann mwen, konprann mwen. Sa k konn priye, ede m priye, paske fòk m pa gen kote pou mwen m sere tèt mwen. Fò m pran lari, se malere m ye, se pòv m ye. Fò m pran lari pou m al chache yon ravèt pou m manje. Èske m ka pran Obed Joseph pou m sere l andedan kay? Ki kote m pral sere l la? En? Dayè mwen, m pa genyen pou m manje. Li menm, se sa k fè m te voye l al lekòl, se sa k fè m chache pwofesyon ba li, jis pou li ka fè lavi l, ebyen pou l kapab manje tou li menm. Paske mwen di sa m ye nan, li pa menm sifi pou m manje, m pa bezwen di w pou m ta ba li. M oblije moutre l peche. Enben kounye la, yo twouve rayi l pou yo mete yon dosye konsa, yon dosye wouj konsa, yon dosye tèt fè mal konsa, yon dosye vant fè mal konsa, yon dosye tribilasyon tèt chaje konsa, pou yo chwazi mete yon bagay konsa sou do Obed Joseph. Yo menm di manman Obed Joseph se Site Solèy li rete. Yo di ap negosye avèk gang Site Solèy ki rele Gabriel. Se sa yo di nan bagay yo poste sou Facebook. Enben yo di sa yo vle. Yo di Obed gentan ay sere al kache li nan yon zòn yo rele Laskawobas. Yo di yon pil a yon bann bagay. E tout sa yo di a se mansonj yo ye. Se manti yo ye. Obed Joseph se pitit mwen li ye. M pa ka sere pou li. Obed Joseph nan men m. M konn dòmi Obed Joseph. M konn leve l. Lè Obed Joseph pa t ko aprann bako lodè. Oke, se ti pwodui li al aprann fè pou l vann, pou l ka gon 50 goud nan pòch li, pou l achte yon pate pou l manje, pou grangou pa touye l. Ebyen, malgre tout sa yo, men yo jije kounye a, yo wè Obed Joseph, se li menm ki ka nan kidnapin, se li menm ki ka nan touye moun, se li menm ki ka nan fè tout kalite bagay sal. Ebyen, mwen, m pa di se manti. Chèf polis la m t ap tande maten an nan Radyo Karayib, li di ke yo lage avi de rechèch dèyè Obed Joseph, kote y jwenn li, yo ap arete l kòm otè krim nan. Kòmandan polis la, kòmandan DCPJ, m pa ka di nou pa fè travay nou. Fòk nou fè travay nou, paske si nou pa fè travay nou, moun k ap fè jan de bagay sa yo, kòman nou ap ka fè desitiyè yo? Men se yon sèl bagay nou pran two ta, paske mwen menm se lè bagay la fin rive sou mwen kounya, enben m vin tounen yon rat sal, menm nan lafanmi vin pa ka lave ankò, paske tout sosyete gentan konnen kisa pitit mwen ye, kisa m ye tou, si yo di pitit mwen nan jan de bagay sa, enben mwen m ladann tou, paske se mwen ki mal fòme pitit mwen, ki fè l ka rive nan yon sitiyasyon konsa. Ebyen mwen menm, mwen m benyen nan dlo sal la tou. Alò men mwen kòm mwen m konnen o non de Jezi, kòm mwen konnen ke mwen menm m konnen men m pwòp, kòm mwen konnen men m pwòp, m pa pè pran lapawòl devan pèp ayisyen. M pa pè pran lapawòl devan òganizasyon entènasyonal. M pale pou tout moun tande m. Tout manman ki gen pitit, tout papa ki gen pitit, m pale pou nou tande, pou nou konprann mwen. Yo pran Obed kòm yon vakabon, men Obed pa vakabon vre. M pa plede a 100 pou 100 pou li non, paske lè l soti la l regle ti zafè travay li, m pa konn ki rankont li fè, m pa konn ki zanmi li fè nan sans sa. Men se yon sèl bagay mwen menm, m kondane misye paske misye pa jwenn mwen nan bagay konsa, misye pa ta gen dwa gen telefòn li pou y ap voye foto l sou Facebook jiskaske pou vakabon yo jwenn li pou yo ap fè yon eta de choz malonèt konsa sou non l. Alò mwen sa fè mal. E alò, nou mèt rete, nou mèt rete tann. Kòm DCPJ di yo mete a la rechèch, mwen m pap menm kite se DCPJ pou vin pran lakay mwen, mwen m ap mennen ale. M ap mennen l ale a la bouchri. Paske moun ki fè sa sou li an, se bezwen yo bezwen disparèt. Se bezwen yo bezwen touye l. Se vle yo pa vle wè egzistans li sou tèren an nan peyi Dayiti ankò. Se sa k fè yo fè sa. Enben mwen m ap mennen, kòm yo pa vle wè l, m ap mennen l ale. Epi lè DCPJ rive, kòm DCPJ m konnen se pa de vakabon ki ladan l,